Bonjou tout moun! Deja, nou pati pou anviwon 2 mwa, pral antre nan 3 mwa. E depi pratikman tout moun konfine lakay yo. Pou yon kategori, li benefik. Pou yon lòt kategori tou, kategori salarye a, moun k ap travay ak moun, yo fè anpil pèt paske te gen pa mal de pwojè sou ti sa y ap touche a. Anfèt, jodi a, videyo sa a, nou pa vin pale de sa. Men nou pral pale de yon seri daktivite ki genyen sou nèt la, jis pou kenbe peryòd la kòm yon peryòd ki benefik. Men anvan, m ap mande ou menm, kisa w fè kòm pwogrè pandan peryòd la? Se vre, si pou yon sèten kategori, li benefik, gen yon kategori k al lekòl, gen yon kategori ki pran kou online, gen yon kategori ki aprann de bagay online, swa sou YouTube, e gen yon kategori ki pwofite maksimize odyans yo sou rezo sosyo a. Pou yon lòt kategori, se katastwòf. Bon brèf, gen yon aktivite depi yon sèten tan ki anonse e ki ap fèt, se òganize, m ap pale atravè de atis ayisyen yo, kisa yo fè, se òganize de sware online. E jan de sware sa yo, bon, yo mete de mwayen, de gadjèt teknolojik pou ke moun bay donasyon. E donasyon sa yo, selon tout dènyè enfòmasyon, donasyon sa yo ta sanble dirèkteman al jwenn de seri de lopital ki nan nesesite pou sa. Men tou, fòk nou di tèt nou, apa de Tabou Combo, potko janm gen on djaz nan jenerasyon sa a ki jwe pou on 40, 60 mil dola ameriken. Tout moun konnen pi gwo, pi gwo, pi gwo kòb on djaz ayisyen ka jwe 15 mil dola. Apre sa, se festival 4, 5, 6, 7 mil dola, on sware bal 6, 7, 8 mil dola, depandamman de ki pwomotè k ap fè bal la. Sa a tout moun klè sou li. Anfèt, lè n ap konstate rantabilite on bal virtyèl, si w pèmèt mwen di l konsa, ka fè, nou di tèt nou, poukisa atis ayisyen yo pa envesti plis nan teknoloji pou bay sa y ap rele HMI, m pa konnen, oubyen endistri mizikal ayisyen an, plis jarèt. Kòman n t ap fè sa? E n ap gade kòman Akon, atravè yon ansanm pwodiksyon ke l mete an Afrik, n ap gade tou kòman Wyclef patisipe nan bay mizik afrikèn nan bourad. Sa fè de nos jours, ou kapab konnen, si w ap chèche atis entènasyonal, ou ka konte yon dizèn sou dwèt ou ki soti an Afrik. Brèf. Sa se de eksplwa ke mizik afrikèn nan fè. Men tou, nan Karayib la la tou, gen yon asosyasyon ki se ACP, tout moun konnen, ki bay zouk la yon gwo eksplwa. A tèl pwen ke zouk la, li pase devan konpa. Men jodi a tou, pandan peryòd konfinman, gon pakèt aktivite, gen challenge liv moun yo li, e gen challenge foto, gen challenge pwezi. Mwen menm m pa rantre nan lojik sa yo, oubyen yo pa challenge mwen, men on sèl bagay m ap di nou, kòman nou ka pwodui de refleksyon pou ke nou fè konpa a, li vin efektivman ka fè de sware pou 40, 60, 50 mil dola, konprann? E lè sa a, on atis ayisyen pa t ap bezwen soufri ankò. E yo menm chante sou sa, atis ayisyen yo toujou mouri pòv. E majorite atis ayisyen, yo jis ka viv pou tèt yo sèlman, ka achte yon bèl machin, ka achte yon bèl kay, men pa gen okenn atis ayisyen la ki ka di w, e apa de pitit li a madanm li, gen yon bagay serye ke l ka fè an Ayiti. Menm jan w wè Haitian Fresh ka kanpe la, l di, si l vle, m ka di, bon, m ap bay 100 mil dola Ayiti, m ap bay 200 mil dola Ayiti. Lè yon atis ayisyen gen 100 mil dola, 200 mil dola, se ekonomi l, se ekonomi tout vi l. Èske ou pa pral mande l tou achte yon machin 100 mil dola, paske se ekonomi tout vi l. Si sa a efondre, m kapab di w vi l efondre. Brèf, Se vre ke nou konstate depi byen dè tan konpa kòm etan on endistri anndan peyi a, byen ke sa poze pwoblèm, n ap gen pou n fè on lòt deba sou sa, kisa k on endistri, ki èske konpa a nou ka konstitye l kòm on endistri, men kòm m ta kapab di on eleman kiltirèl e li pratikman ta kapab jenere dè resous. Men pandan l ta kapab jenere dè resous e jenere lajan, e èske gon estrikti vre pou sa? N ap gade, wi, gen de bal virtyèl ki fèt. Wi, gen nèg ki fè 40, gen nèg ki fè 60, gen nèg ki fè 50 000 dola. Sa a se yon inovasyon. M bat bravo pou sa. Kontinye nan menm lanse a. Men nou menm, nou di tèt nou, nou pral gade kouman atis ayisyen yo, avèk atravè de refleksyon ke n ap fè, kapab e fè plis eksplwa. Kote ke, jounen jodi a, yon nèg pa bezwen fè 100 000 CD paske pa gen okenn moun ki pral achte CD nan men w. Lè w met mizik ou sou de seri de platfòm ki ka vann mizik lan pou ou, Ayisyen pa pral achte l. Paske egzijans yo mande pou achte mizik lan, pa gen anpil Ayisyen ki gen aksè a sa. E majorite djaz la konnen, menm si w nan entènasyonal la, fòk ou fè eksplwa lakay anvan w moute nan entènasyonal la, atèl pwen ke tout mizik nèg yo soti Miami, New York, yo oblije desann Ayiti pou pwomosyon. Bon, brèf. Se refleksyon sa a m te pote pou nou jodi a. Toujou rete lakay nou, lave men nou, pa soti si n pa bezwen. Epi lòt refleksyon sou konpa ap vini paske semèn sa yo anvan premye me, mwen dekrete lapèmanans, mwen di tèt mwen, mwen pral gade kòman m kapab eseye atravè de refleksyon e pwodui de refleksyon sou konpa a, gade kouman nou kapab fè de seri daktivite ki kapab rantab, men pa sèlman rantab pou n fè 40, 60 mil dola, men tou gade kouman nou kapab fè konpa a, li s on veritab endistri, 1, ki ka bay de emansipasyon ekonomik avèk de seri de atis ayisyen, men tou ki kapab gon retonbe ekonomik sou peyi a. Pwochen nimewo a, nou pral gade èske konpa a gen retonbe sou peyi a, kisa konpa fè. Tchaw tchaw, ovwa tout le monde. Mèsi paske nou pral abòne a chanèl lan sou YouTube. Mèsi paske nou pral like paj la sou Facebook, Twitter, Instagram.